Gen pou wè avèk kèk fanm ou gen randevou la. Yon bout pawòl kenbe. Baby, m pa konn abitye ba w bout pawòl deja. E w konnen m ou renmen m. Èske w pa konnen m renmen w, cheri? M konnen w renmen m. Se sa nou toujou di. Nou toujou di. E pa sa nou toujou di, cheri. E pa kounye a nou ansanm. Ide m di m si m gon tenten m t ap fè, e pa nan moman sa yo la m t ap vin fè l. Se sa nou toujou di nou menm gason. Nou toujou di konsa ke nou renmen madanm nou, nou p ap twonpe l. Men nou pa janm kenbe pwomès nou vre. Ou wè m ba w tanp figi yon moun k ap twonpe yon moun? Epi, m panse si m t ap twonpe w, e pa moman sa yo m t ap twonpe w, cheri. M t ap gentan twonpe w avan. De tout fason cheri, ann kite sa. M jis di sa, m konnen w se yon bon mari pou mwen. M konnen w pa nan dezòd. Ebyen baby, pa nan sans ou konn mari w bon, ou pa gen pou mekonfye m. Dakò, paske mwen m fè w konfyans. Madanm mwen cheri m nan m fè w konfyans, ok? M konn sa. Dakò baby. Apre sa, sa w fè menm? Anfòm wi. Kòman l ye baby? Yeah, Christy bourik chen. Gade yon fanm m genyen. Madanm mwen sensè avè m. M sensè a madanm mwen, ma chérie a. E sa k fè lanmou cheri, de moun sensè. Ooh baby. Yeah. Ou konnen m fè w konfyans anpil chouchou. Pa pase m cheri. Pa pase m cheri. Ooh, ebyen, m pa santi m te ka moute kounye a non, paske ti van sa sitèlman fre la k ap vante la, lakay la sitèlman fè cho, m pa santi m te ka antre lakay la non. Ah cheri, sa w di a, e pa manti vre non, van an vrèman bon la, men nou pa gen lechwa, nou oblije antre, nou pa ka ret dòmi la. Ebyen, ann ale non cheri. Ya, ann rantre cheri. Wouy Bondye, franchman m santi m pa kapab ankò nan kondisyon sa. Fernando banm lavi a kòm frèt pou kale m. Malgre tout efò Nono ap fè ansanm avè m, kè m pa janm kontan, m toujou atriste. E li toujou ap travay di pou m pa janm manke anyen. Men, malerezman, ay, Fernando soti pou l etenn souf mwen. Li soti pou l etenn souf mwen. Franchman, Seyè, m santi m pa kapab ankò, m santi m ap toufe. M santi m prèske trepase. Desizyon sa m te pran an, franchman, li soti pou l fini ak lavi m. Depi avan yè la m antre nan travay sa, se lave m ap lave san rete. M poko janm gen chans pou m repase rad yo. Humm! Ouff! Kounya m fin lave la, eta m wè bout lakou dèyè sa ye a la, kite m fè yon leve m al retire enpe fatra ladan l. Maten an m te pase bale ladan l, m wè l gentan plen fèy ankò. M al retire enpe fatra nan lakou a, anvan madam nan avèk mesye a vin la. Bon, madam Sacha di m konsa, tout rad sa yo l ban m lave nan panye a la, se sont des rad ke ti Jocelyne te lave deja. Men eta kòlèt chemiz yo. Hein, chemiz yo chaje ak kras. Anba zèsèl yo menm, ou pa ta di se bannann patwon an t ap pote pou l al vann nan mache. Tèlman yo tache. Ti Jocelyne sa a papa, li konn lave vre wi. Jan m wè a la, si m pa pran byen, genlè anvan m fin repare chemiz sa yo, m ap pèdi tout 10 dwèt mwen. Enhen, m genlè ap pèdi tout 10 dwèt mwen anvan m fin repare yo. Sepandan, m pa gen lechwa non, se travay mwen. M oblije repare yo. Epi, moun sa yo twò bon moun. Patwon an twò bon moun. M oblije rann yo sèvis pou m repare chemiz yo pou yo. Fò m repare rad yo. Paske moun sa yo twò bon moun, yo sipòte m twòp. Pa gon lè m frape pòt yo pou yo pa ouvri pou mwen. Humm! An palan de sa, ti pye fwi sa menm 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 menm. Li gen kòve wi l ap bay moun isiba. Maten an la m retire yon pil fèy nan lakou a. Hein? Pou nan lè sa la pou lakou a gentan plen fèy toujou. Hein? Se pa de fèy ki pa gen atè a nan lakou a la. E m pa gen lechwa, m oblije retire yo paske lè madam nan oubyen patwon an ta parèt la, l ap konnen m pa t bale depi maten. Se pandan m te bale l deja. Bon, kounya la rad sa yo sèch la. Bon, m rekase yo pou m mete yon kote pou m kapab repase yo. Ay! Pou m degaje m la, m repase rad sa yo. Madam Kala. Oh! Bonswa mesye Nono. Kòman w ye? M pa pi mal non. Anfòm? M anfòm wi. Sa fè anpil tan m pa janm rankontre avè w, m pa janm gon chans toutan m vin nan kay la m pa janm gon ti chans pou m rankontre avè w. Mezanmi mesye Nono, m toujou pase la. Depi avan yè m la m nan kay la m poko janm gen chans kwaze avè w pou vre non. Premye jou nou kwaze. Madam Kala, chita. Mèsi wi mesye Nono. Non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apre sa, sa k pase menm, kòman w ye, kòman w santi w? Bon, m pa pi mal non gras a Dye, m ap fè efò, ou konnen. Ok. Paske madanm nan di w pa t nòmal ditou, ditou, t al lopital, ou fè 3 mwa etènèl lopital, kòman w santi w la kounye a? Ah, mesye Nono, m pa t bon menm non. M manke mouri wi. M manke mouri, se Bondye k ban m lavi ankò. Ok, ok. E apati de kounye a la, kòman w santi w menm? Bon, gras a Dye, m pa pi mal, m fè gran efò. E sitou, ti kè m ti jan kontan tou konnen nou ban m ti djòb la la, m pa t ap fè anyen. Ou konnen, depi w p ap fè anyen, ou strese. Nan moman an la, m kòmanse santi m mye, paske m gon ti kote, m gon ti espwa. Wi, paske m te vini, madanm mwen t ap pale m, li te di m konsa w te pase la, bon, m te just di l, li menm si l te gentan pran yon lòt moun pou te travay. M te pale sa avè l, m te di l, fè yon jan fò w vini, pou w vin travay, paske toutan w pa kapab vin la pou y ap ba w bagay pou al lakay ou toutan, toutan fò w jwenn yon kote w ap degaje w tou. Ou konprann? Mesye Nono, mèsi anpil. Nou fè anpil pou mwen pa bò isit. Non, madam Kala, pa gen okenn pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok? E pou Bondye beni nou chak jou. Antoulèka, cheri, an, m ap di w sa, gade pou wè, gade pou wè, ou la, mete w alèz, fè kòmsi w te lakay ou. Wi, mèsi, Pa mare nan anyen. Dayè, ou gentan konnen deja. Nou abitye avè w ase lontan. Okontrè, si w pa t, lè w te malad la, tout chèche nou chèche w, nou pase tout kote pou n wè si n te kapab jwenn ou, pou n ta akonpanye w, nou pa t jwenn ou. Si nou te jwenn ou, okontrè, lòt dam sa pa t ap menm gentan travay la. Se ou menm ki t ap la. De tout fason, se yon Ayisyèn menm jan ansanm avèk mwen, li nan ti degaje a, li bon tou, li gen fanmi l pou l ede. Ou pa konprann? M di Bondye mèsi paske kanmenm gen yon ti plas. Ok. Wi. Antoulèka, kèlkeswa pwoblèm ou arive genyen, nou la, ou mèt di nou nenpòt lè ou ta santi w mezalèz, ou just di nou epi nou menm pou nou fè pou nou konnen pou n al swiv doktè avè w, ok. Mèsi anpil mesye Nono. Mèsi anpil. M p ap manke pa lapriyè pou nou non. Nou konnen sa madam nan. Paske si m pa t genyen nou pa bò isit, alè isi m pa konn ki kote m t ap ye. Ok, ok. Wi. Bon, apre sa madanm mwen anndan osi. Madanm Sacha anndan wi. M t ap lave, m t ap lave rad yo la, m t ap lave yo, m ap rekase yo la pou m al mete yo anndan. Pou m degaje m nan semèn nan la pou m ka repase yo. Kote lòt dam nan? Li la tou, li vin travay jodi? Wi, li vin travay jodi a. M panse li anndan an tou patwon. Ok, ok. Wi mesye Nono. Dakò. E kòm ou la, ou nan lakou an, n ap toujou kapab gen yon lòt tan pou nou repale ankò. Ban m antre m al gade mòn an kòman madanm nan ye. Enben oke mesye Nono, m te kontan ti pale a wi. Mwen menm tou madam Kala. Dakò mesye Nono, mèsi anpil wi. Dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò, wi. M kontinye kase rès rad yo pou m met anndan. Mesye a bon moun wi. Gade kòman l pran san l pou l pale ansanm avè m. De bon moun wi k ansanm. Ni mesye a ni madam nan de bon moun. Tan yo pran kam li. Chemiz sa yo nan sèso pou m te mete yo yo menm. chéri. Mon amour. Ou gentan vini? M vini, chéri. Sa w ap fè la? Ay, tèlman santi m fatig la, m t ap fè yon ti dòmi anndan. Se sa m wè, m vin la depi byen lontan la. M pa ret anndan m w ap dòmi, pou m pa deranje w. M vini la, m chita la, m te gen yon travay m t ap fè la. M te oblije la. M vini m vin fè li, apre sa. Kòman jounen an te ye menm? Bon, gras a Dye m pa pi mal non. Ou anfòm? Anfòm wi. E ou menm? Bon, pa fin twò byen non, sof ke ou pa, ou konnen ou pa bò kote m, chak segonn ke ou pa bò kote m, bagay sa yo toumante m anpil. Ou konn tout sa yo. Sa yo koz ke jounen an pa t anfòm. Ok. Apre sa, ban m nouvèl non. Kòman medam yo ap boule la menm? Bon, medam yo ap boule trè byen wi, y ap boule trè byen, tout bagay ok. Wè, tout bagay ap mache byen wi. Tout bagay ap mache byen, w ap kache pou yo ou pa? Non, non cheri, ou konnen m pa konsa. Kòm m pa menm bezwen mande w pou Kala menm non, paske m konn Kala ap fè travay li nòmalman, men fanm y ap rele Ti Josline nan, kòmsi e nan konje l vin isi a la, m pa ka konprann anyen. Li pa vin sou travay menm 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 menm. Se plezi li vin pran e wès li vin kale isi a. Dou te di li nan konje l vin isi a? Osnon ou menm ki ba l libète sa yo mwen l ap pran yo la? Enben cheri, ou konnen. Moun nan e imen li ye. Ou pa ka twò sentre l. Men nou peye l cheri. Nou peye l pou l travay. Wi, nou peye l pou l travay, men nou pa ka twò sentre l tou cheri. Ok. Konprann? Tout manyè, mwen menm, e pa t sa yo m te atann non. De tout bagay sa yo la. Apre sa, di m non. Yo fè manje ba w, ou manje, kòman sa te ye pou jounen an la? Bon, m manje, kòm dabitid jan w konnen, kouche, dòmi, chita gad televizyon. Epi anyen ankò. Oh! Tande kòman y ap pale byen de Kala. Epi mwen patwon an pa vle wè m. Si m pa leve pye m wo pou bofi sa a pa koz mwen pèdi travay mwen. Li pa bon non si m pran sa alejè. Mwen te kwè se mwen k ap wè l wi. Fò m degaje m pou m pa pèdi travay mwen. Ok, ok, mwen konprann a sa y ap fè a. Dakò. Cheri. Baby. Mwen gen yon bagay pou m pale ansanm avèk ou wi. Pale avè m wi cheri, ou konnen depi e ou menm k ap di m yon bagay, m toujou la pou m tande w, m toujou prè pou m konprann ou nan kèlkeswa sitiyasyon an. M konn sa cheri. Sa m te vle di w, m santi m fatige avèk dosye leve kouche nan kay la tout lasent jounen, gad televizyon. Aw, franchman m santi m fatige, kò m fè m mal, m bouke kouche. M te vle mete kò m deyò pou m al depoze kèk CV nan kèk travay pou m wè èske m te kapab jwenn yon djòb. W al depoze CV pou w al chèche travay pou w wè si w te ka jwenn yon djòb. Baby, ban m di w yon bagay. Sa w di yo, se vre yo byen. Men m vle w pou di, pou esplike m yon bagay. Kisa w bezwen nan kay la m pa ba ou? De kisa m rate w? Hum? Lè w bezwen yon bagay isi a, m pa ba ou l ou pa? Cheri, franchman, ou toujou fè tout mwayen posib pou fè kè m kontan. M pa janm manke anyen depi lè m ansanm avèk ou. Ou toujou konble tout vid mwen yo. Yeah. Men sof ke, m santi li nesesè. M santi m nan nesesite, m bezwen travay. M bezwen fè kò a fè mouvman tou. M konprann ou wi. Ou konn sèl sa mwen menm ki fè m mal jiskokè, ou la ansanm avè m, m pa panse, m pa manke w ni lanmou, m pa manke w manje, m pa manke w lajan, dayè m pa gen anyen mwen menm. Ou pa wè tout sa m gen isi an, se bagay nou m pa nan bagay pa m. Lè m travay m vin la, depi m rive la konsa, depi kou yo depoze kòb la mwen m pa gentan di w cheri, yo depoze kòb pou mwen. Èske mwen menm m gen kòb, m gen kòb nan men m? M pa gen aksè a kòb. Pou ki rezon pou w ap leve w pral travay si w la jan m la pou ou toujou la pou mwen tou. E sitou m pap gen kè vrèman vre pou m ta wè madanm mwen pral pran imilyasyon anba bouch patwon. Li pap fè m byen ditou, ditou, ditou. Waw cheri franchman m konprann tout sa w di m yo. E ou gen rezon, m konprann ou, paske depi lè nou ansanm, ou toujou fè anpil sakrifis pou m pa manke anyen. Pou mwen menm, m se fanm ki pi erez nan mond lan. Ou tèlman pran swen m, ou tèlman panse ansanm avèk mwen. Ou toujou la pou mwen. Men cheri, pwoblèm mwen genyen, m santi kò m fè m mal nan kouche nan kay la tout lasent jounen, gade televizyon, lè se pa salon an, se kwizin nan, lè se pa kwizin nan, se chanm nan, lè se pa chanm nan, se lakou a. M santi m fatige epi tou cheri. Si m te al travay, m panse ke l t ap bon. Konsa, m ta ede w peye bil yo. Baby, m redi w sa ankò. Tout sa w di m, tout, tout, tout sa w di m, m toujou prè pou m obeyi avè w, pa vre? Wi. Men m panse nan sa, m p ap obeyi avè w. M redi w sa ankò, madanm mwen pa pral pran imilyasyon anba bouch patwon. M pa gen pwoblèm. Si se sòti w bezwen sòti, dayè kòm m toujou fè l, n ap sòti, n ap mache, n ap pran plezi nou, nou pral sou, nou pral sou plas, nou pral nan plaj, m panse la w ap ase jwenn sa w bezwen, w ap jwenn ekilib ou pou rilaks ou. Travay lan cheri a, sa m p ap obeyi. Tout sa w di m, wi, wi, m toujou prè pou m obeyi w. Men nan sa, franchman, franchman, m pa ladan l. Ou pa pral travay. W ap ret la nan kay lan, n ap sòti, m pa gen pwoblèm tou, menm lè m pa la ou ka toujou sòti, si m la m pa anpeche w pou sòti, ou ka nik sòti cheri m ap vini, m pa bezwen konn kote w prale, e madanm mwen ye ou pa pitit mwen. Ou pa timoun ki ret avè m. M pa ka mare pye w, men pou travay lan cheri a sa non. Ok? Oh, de tout fason cheri, m konprann ou. De tout fason, fon ti reflechi sou sa. Pwomèt mwen ke w ap reflechi, pwomèt se apre yon mwa, 2 mwa, men w ap ban m repons kanmenm. Bon, m kite w al reflechi paske m konnen m ka konprann ou, ou gen dwa santi sa m di w lan, jan m vin sou ou ansanm avèk li an, sa ka choke w. Men m panse, apre refleksyon, ou kapab chanje ide. Ou mèt pran ti tan pou reflechi sou sa, dakò? Bon, m ap reflechi, men m pa panse m ap tounen sou desizyon m nan. Ebyen ok cheri. Kòm e madanm mwen ye, ou di m reflechi, m ap reflechi. Men m pa panse m ap tounen sou desizyon m nan ka sa. Travay lan cheri a, m di w sa ankò. M ap travay, m mete tout fòs mwen deyò. M bay tout enèji ke m genyen pou m travay pou ou. Ou ka imajine w jan m ap redi di w lan, si e pa t yon moun m te renmen, m te chwazi pou m te fè lonè nou, pou kenbe fwaye nou rete soude toujou, m t ap pèdi tout tan m ap travay konsa? M konn sa cheri. M konn sa, m konprann ou. M konprann ou. De tout fason, fè ti refleksyon an. Nenpòt repons ki tonbe a, m ap ret tann li. Dakò? Wi ok chouchou, pa gen pwoblèm bebe. Dakò cheri. Dakò wi. W ap kontinye ou kouman sa? Non, ban m al benyen pito. W al benyen? Lè m vini m a fin kontinye. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Dakò. M chita la wi. Mèsi bebe. Dakò mon amour. Ouff! Vye do a cheri. Ay, m konn sa wi. Pridan. Mari m gen rezon avèk tout sa l di yo. Li gen rezon l. M pa manke anyen. M pa nan nesesite pou m al travay vre. Men, akoz de jan Fernando ap fè m bwote lajan pou t ba li, m santi konsyans mwen repwoche m. Fòk mwen ta al travay, omwen m ta konnen se kouraj mwen Fernando ap manje konsa. Paske Nono fè twòp pou mwen nan lavi m. Nono twò bon moun, Nono twò bon nèg. Li konprann mwen twòp. Li pa merite pou m ap fè l tout sa m ap fè l yo la. Humm. Travay twò di. M ap redi fè l travay. Epi pou m chita ap bwote lajan. Humm, m ap bwote lajan. Pote ba yon konsyans. Yon konsyans ki p ap chache anyen pou l fè nan lavi. Sèlman rete sou kont moun. Waw franchman anfen m pa wè kisa pou m fè, m pa wè kisa pou m fè franchman sitiyasyon sa depase m. Cheri, Baby. Sa w fè w kontan konsa? M pa t pretann ke w t ap antre non paske m ap fè yon ti lekti la, m distrè nan lekti la. Ou di m konsa e repoze w vin repoze w epi e nan lekti w vini. Bon, yon ti bib m ap li wi chouchou, avan m dodo, paske M gen enpresyon la jan m fatige a la lè m dodo la, lè w antre, m annik vin kouche. Ah, ok, m konprann. Ebyen cheri, tande non. M gen kèk ti bagay m bezwen nan makèt lan la. M ap fè yon rive nan makèt la. M pa pral twò lwen, m ap pral nan makèt ki pi pre a la. M ka tounen kounye a. Dakò? M pral Baby, m di w sa ankò. M pa mare pye w nan anyen. W ap sòti, sof ke ou fè sa k esansyèl lan, ou avize m ke w ap sòti avan. Pa gen pwoblèm chouchou. Ou ka ale. Ebyen ok cheri. Dakò boubou? Dakò cheri, mèsi anpil. Sèlman ale avèk anpil pridans. Mwa. Dakò cheri, m ap fè sa. Dakò mon amour. Mwa. Dakò. M ap vini chouchou, repoze w. Dakò bebe. Kèt mesye, pou depi tann dat m bay Fernando randevou la, poko janm rive la toujou? Epi telefòn li ap sone san repons, li pa janm dekwoche. Wi alo Fernando, ki kote w ye la? Dat m ba w randevou la w kite m rive la anvan w? Ebyen degaje w fè vit fè vit se ou menm m ap ret tann la epitou m pa vin pou m rete tou. Fè vit e ou menm m ap ret tann. Ouf! Di! Chalè sa papa, m pa konprann chalè sa nan peyi a menm. Mesi. Bonsoir chérie. Oh, sa fè mal. Fernando, konbyen fwa pou m di w konsa ke relasyon nou te genyen an mwen mete yon fen nan sa? Konbyen fwa pou m di w sa? Ou genlè tande w pa konprann. Sa e pawòl pa w cheri. Relasyon mwen avè w la, sa afè fen an, sa pa ko ka gen la. Franchman, m poko janm wè yon moun sanwont konsa. Ey, talè sa, poukisa e la w mennen m? Oh oh. Avan yo te rele m nan telefòn a minwi. M ka chwazi mennen w kote m vle. Ou pa gen kesyon pou w ap vin poze m. Ah, ok. M pa renmen pozisyon an la non. Sa n ap fè? Nou fon ti avanse a chita pi devan. Pase pye m fè m mal tou, m pa ka kanpe tou. Twò sanwont. Kiyès w ap rele cheri a? Gad mesye! Gadon dada. Nou chita la cheri la pi bon. Nou chita bò isit. Chita kote. Kote sa la. Ay. Fernando, kòm m wè talè w te kanpe w t ap jèbèdè, w ap di m konsa wi m konnen m pa ka kite w konsa. Èske w wè m sanble yon timoun piti k ap jwe? Sa w m di a, m seryez e m fini, m fini avèk sa m di a. Mwen menm ansanm avè w, simagri nou t ap fè a, nou kanpe simagri a la, oke? Simagri a kanpe la, oke? Fim nou t ap moute a, nou mete fen ladan l, li pran fen. Ah bon, oke. Pa gen pwoblèm non. M konprann tout bagay kounye a. Se pa vre? M konprann tout bagay. Bon, epi tou, m pa vin nan tout pale anpil sa yo avè w, kòm nou te gen randevou. Ou mèt ban m anvlòp la m ale paske pa gen pwoblèm non. Ki anvlòp sa Fernando? Ou genlè fou. Bon ou pa wont? Kalite jenn gason byen gra tankou w, pou rete sou kont fanm pou okipe w? Ban m di w byen Sasha, e pa de kesyon ret gason ret sou kont fanm. Fò w tande byen sa m ap di w la. Mwen, tout sa w ap di m yo la, m pa konprann menm. Ban m di w byen. Fò w konnen, se kondisyon kòk ki bat kòk. Ou konn sa? Fò w sonje se yon dil nou t ap fè. Oke? M di w sa ankò. E raple w byen. Raple w byen ki kondisyon nou te gen. Wi, Fernando. M pa bliye tout sa nou te konkli. E se pi gwo erè m te ka fè nan vi m, desizyon sa m te pran an. Men, m jije w sanwont anpil. Si jounen jodi a la w ka bò isit, ou ka ka bò isit, se gras ansanm avèk mwen menm. Nan bay mari m manti. Hein, ap pran pil lajan nan men mari m. Peye konbyen mil dola pou m fè w antre pa bò isit. Depi lè w vin bò isit, se mwen k ap peye kay, se mwen k ap bay manje, se mwen k ap peye bil, se mwen k ap abiye w. Menm frè medikaman w, se mwen menm ki peye yo. Ou pa janm chèche travay pou travay yon jou. Hum? Ou pa janm chèche travay pou travay yon jou. M twouve w sanwont anpil antanke jèn gason. Hum. Waw Sacha, Sacha. Bon ok Sacha, bon m pa konprann. An sa di ou rele m ou fè m vin la? Sa di se pou fè lamoral mwen ki fè w rele m ou fè m vin la? Mwen pou m fè netwayaj la la pou m ale paske lè anlè sa m pa ta sipoze pran m la ankò non se pa lè travay li ye la. M sipoze al lakay mwen. Humm mezanmi yon kout chemiz sa pou patron mwen anba zensèl li chire e m wè ti twal la byen nèf humm ti twal la byen nèf wi èske l ka voye kalite bon grenn chemiz sa jete li pa ka voye l jete map koud li pou li la fè de 3 jou ap mete l toujou. Tèlman li bat map fè la mesye m bezwen ale. M bezwen fè tankou m fè la men m bezwen ale. Fatige m travay fè fatige pou jan m te renmen travay la kounya la men travay fatige nan travay la la. Kounya la m prale. M bezwen ale wi. Oh Bondye. Travay se libète. Travay la vrèman fatige, m pa sipoze la ankò. Fòk mwen ale. Ok, kounya m kwè m panse m fini. Sipoze ale kounya la. M mete sa la. M kapab ale. Ki kote m te mete bèt mwen ankò? Kote m te mete bèt mwen? M pa sonje ki kote m te mete bèt la non. Ok, m sonje wi, m pral deyò a. Se sou kanape a, m ap jwenn bèt mwen, m pral chèche. Non Fernando, m pa vin fè w lamoral. De tout fason, yo pa konn fè sanwont lamoral. M jis vin la a pou m di w konsa ke m ap ba w kòb la apre yon semèn. Ok? Shit man! Kèt mesye! Sacha sa w di m, sa w fè m la a? Mwen di w konsa, mwen jis vin la pou m di w m ap ba w kòb la apre yon semèn. An, Sacha! Wè apre m fin ba w kòb sa, konsidere ke kontra nou te genyen an, nou mete yon fen ladan l, ok? An, ou fè m. Kòb sa m pral ba ou a la a. Talè, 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 talè. An, ou fè m vin la pou granmesi? Sacha, ou fè m pran lari a, m ap kouri manke kase pye m pou m vin la, epi w di m ou pa pote yon goud?